e bonswa, sa pral depann de nan lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye ke mwen k ap pale a se Don IP, aktè ke w renmen anpil la. Pa bliye ke Don IP te pwomèt ou ke l t ap travay pou ou. Ebyen, nou fèk kòmanse travay. E avan tou, nou pase la pou nou di w mèsi enfiniman. Si jounen jodi a n ka rive nan nivo sa, se pa gras a lòt moun, se gras avè w! Pa bliye travay la fèk kòmanse. Kontinye pataje videyo nou yo, konsa ou p ap regrèt, paske sa k ap vin dèyè poko manyen. Pral gen bagay! Don IB renmen w. Epi. Bonswa mesye. Oh! Oh! Gade nèg mwen an! Sa k genyen la la? Sa k pase? Mesye nèg nan lari. Epa m pa janm wè w menm. Nèg poze konnen m kon patwon la, nèg la ap fin vire m. Mwen oblije poze m la. M wè w byen fre, figi w byen fre. Sa k pase menm? Nèg mwen ya. Depi lè a pa janm wè w. Nou pa kwaze vre non. Fò m ba w nimewo, poukisa w pa rele m? Pèdi m pèdi. Pèdi m pèdi m pèdi. Kounye la la, son mi telefòn m bezwen la, sa ke m pran lari a, patwon an pa la. Ok. Nan se kèk moun ki aletranje m bezwen rele yo. Ah ok, kèk moun bezwen rele. Ah men pa gen pwoblèm non. Men nimewo a. Se nèg pa m tout tan wi. M gen 15 kouzen New York. M ap rele yo la m wè si m ka mande yon kòb. Kot nimewo a? Ah ok. Se m gen lontan m pa wè w wi nèg. M t ap mande e. Ou gen minit lòt bò m ap rele wi. Wi non m gen minit san pwoblèm m ka fè l pou ou. L ap sone wi. Mesye, mwen pa m kwaze avè w. Talè. Hello? Who's this? Wi, yon zanmi ki peze pale avè w la. Sa li pou kouzen w. Alo? Oh, kouzen. Sa k ap fèt la? Gade w gran papa. Sonje wi. Woy, m t ap byen jere w. E vre? Wi. Ou t ap pran m manje? Anhan. Ou di lajan la vini? Anhan. Ebyen ok. Bon, m t ap bay tonton m anpil pawòl. M t ap ba w anpil manje, m t ap bay tonton m anpil pawòl. M konnen w tripotay, petèt sa m alèji ansanm avè w la, w wè figi w tripotay. Ou alèji avè m, mwen m alèji osi avè w. Konnen w pa konnen m non menm. Bon li bon l ap manje ak fouchèt la. Genlè poutèt ou wè l, li wè w la, li pa konn itilize bagay sa yo non. Poutèt m renmen l? M renmen l? M renmen l poutèt li bèl la? A zozo l renmen, zorat ou renmen. Mwen ta ka renmen wè l nan nivo w. Wi. Nou pa ka di sa nou renmen nou menm. Kounya se yon minit m mande yon zanmi m la, kounya pandan m nan lari a la, kounya m di fò m rele w. Wi kouzen, fò m rele w la pou m di w fò w rele Maxo pou mwen. Maxo ki gen ajans li ki rele Max Leandre. Rele, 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 rele Punta Cana tou. Rele nèg sa yo. Rele Stanley, Stanley Breville. Sander Breville tou fò rele misye pou mwen. Sa misye yè swa? Ou konnen nou pa ka pa ansanm. Fanmi an gran. Epi m ap di w pou w rele nèg yo, rele lòt fanmi yo tou. Fò rele madanm Magali. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pa gen danje non, m ap bay nouvèl la pou ou. W ap rele kòmandan Jojo. M ap esplike w, pran son wi kouzen pou m ap di w la pou w tande l. Kòmandan Jojo. Men fò w rele misye. W ap di misye konsa, rele Lens tou, Lens Pierre Junior nan New Jersey. E 15 kouzen m gen, fò m site non tou le 15 la. M ap esplike w. Kouzen, ou konnen nèg Sendomeng kounya la. Mezanmi, kouzen m Sendomeng. Sa k pase? Pale avè m, pale avè m. Sa k pase? Poukisa w kite peyi a? Oh, m Sendomeng, m pran m pran bwa la, m pase nan bwa, m vin Sendomeng, san paspò, san anyen. Ou wè mizè m ap pase? Kounya la menm, eskize m wi. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Kounya la menm, kouzen m nan, m rele w la pou m di w ke m pa gen paspò nan peyi a, m ilegal. Imigasyon pral nan lari la pou yo pran m voye m Ayiti, mwen m pa ta vle tounen Ayiti, paske Ayiti pa bon. Kisa w te a zizwèl la? Gad figi l, ou gen wè w nan glas. Menm benyen l pap benyen non, m tande l alèji a dlo frèt. Non men paske dlo a frèt, paske li frèt, menm benyen m pap benyen. Lè m te fèk vini an m pat benyen. Ou te benyen anba fòse. Poutèt ou te santi fò, poutèt m te di w te santi fò, poutèt sa w t al benyen. Enben e poutèt sa m te vin avèk ti dyay mwen an wi, frekan. Ou kwè m te pase dyay, m te jwenn sant lan ankò. Figi li. Kounya la wi, kounya la wa di m santi fò, kounya pete anndan an vin di e santi m santi fò. Kanmenm ou gon sant apa. E pa santi w santi fò non. Sant pa l diferan. M gen sant apa? Sant pa w la diferan. M pa konn achte pafen sa, m pa konn achte apa. Non e pa apa, e sant, gade lè w fè konsa. Gade pou wè si w pa gon sant apa. Eseye pou wè. Li ka tou dekonpoze si fè sa wi. Ou wè moun konsa ou voye al fè bagay konsa? Eseye fè l pou wè. Men si m pa gen kòb pou m achte pafen k rele apa, m t ap achte ti dyal mwen. M rele m gen sant apa. Wap figi. Ou konn sa k rele pafen an ou menm? Eh, pa manje, men ki mirak ki poko fini? Nan de kiyè la plat la gentan blanch. Awa eh eh ap kriye pou manje ti kriye. Kote moun ap tire moun, moun pa ka viv alèz, tout jounen tande moun tonbe, kidnapin ap fèt nan peyi, mwen menm m pa ka viv konsa. Kounye a la kouzen m lan m rele w la, pou m di w m konnen ke nou sansib pou fanmi an lè l mouri. Se lè l mouri nou sansib pou fanmi an, pou nou vin depanse 40 000 dola ameriken, 50 000 dola ameriken. Mwen menm, m vle di nou mwen sitiyasyon sa m pap ka ladan l. Silvouplè kouzen nou 15 la m genyen an. Ranmase 4000 dola sèlman pou mwen voye l kòm ban mwen nan kòb antèman an. Alò mwen pou m fè ti degaje m isit pou m fè komès mwen. Alò, alò si nou ta voye 4000 dola ban mwen nou pa bezwen kòb, nou pa bezwen kòb antèman ankò tou. Paske mwen m bezwen, m bezwen 4000 dola a pou m fè komès. Enhen. Paske mwen m pa pral dakò, m pa pral dakò nou vin kite m mouri grangou nan Sendomeng. Se lè m mouri, n ap vin fè, n ap vin fè antèman m pou nou depanse 40 000 dola, m pa vle bagay sa yo. Moun ki p ap travay pral sou nan antèman m, manje pral gaspiye, n ap twe kochon, n ap twe bèf. Tandiske m mouri mò grangou kouzen nan Sendomeng kouzen. Tonnè kraze m kouzen bagay sa pa bon. Ebyen kouzen pa gen pwoblèm. E kòm nan lari la m ap kondi, men sa w ap fè. E n ap voye kòb la pou ou, sa se asire moun y ap voye kòb la. Ou konn sa w ap bezwen, e fè m jwenn 2 bout foto. Epi ak 2 200 sou. Bon okontrè si m te jwenn ekstrè dachiv lan, m panse l t ap ankò mye. Epi 2 bout foto, ekstrè dachiv ak 2 200 sou, epi kopi paspò. Ou mèt voye l ban mwen, epi lè transfè a fin fèt, epi m ap ba w nimewo a. Fotokopi ak de nesans mwen. Avèk 2 bout foto m. Ou tande? Matrikil fiskal mwen. Pou ka fè transfè a pou mwen? Kat elektoral mwen tou wi. M genyen l. Ayisyen m ye. Ekstrè dachiv mwen tou. Enben m gon zanmi m la, misye k banm li map tou menm se zanmi avèw, kounya ou di map bezwen poum fè pou fè transfè a pou mwen. Se pa sa? Map bezwen 2 bout foto avèk fotokopi ak de nesans mwen. Matrikil fiskal. Nan ki biwo? M te fout bezwen w. M te bezwen w tou. M te bezwen w. M ta pale avè w. Paske w bèl la m te fout bezwen w. M deja manje anpil, pa gen ki fè m. Gade, l ap manje, gade manje devan mwen. Pa fòt ou, nou pa abitye manje sou tab. Ap sal tab la, ap sal vye nap la pou mwen. Manje sou tab. Gade se ti fi a. Paske w bèl la, paske w bèl la, m te fout bezwen w. M te fout bezwen w tou. Kote m pral avè w? Kòkòt, m prale wi, m prale. Ou prale? Eskize m wi pou sa l fè w la. Pa gen pwoblèm. Ou konnen moun nan deyò sa yo pa gen prensip. E sou moun li sou moun, pa enkyete w. Aprè sa lè l pale a pitit m Ou menm ou sou chen. Enben ok kòkòt. Ou sou moun, ou sou chen. W ap jwenn ansanm avè m, ou p ap jwenn ansanm avè m. Gad gad bouda l. Bye. Wa rele m cheri. Ok ma chérie bye. Woy, li bèl li konn son afè l ye, poutèt li bèl la li konn son afè l ye. Pou yon moun ap voye yon kòb ba ou, pou l mande w tout bagay sa, ak 2 200 w l ap fè? Non oh! Kòb la voye bay pou pa twonpe de moun. Se ka mande m foto a wi. Ou konnen vizaj mwen se yon vizaj. Non, li mande w twòp bagay monchè. Sa vle di. Si l ap voye kòb la ba w. Bon, m pa konnen alò. Li konn voye kòb ba w deja? Li konn voye 10 dola ban mwen. Voye 10 dola pou mande tout kòb sa w panse l ap voye l ba ou? Ebyen se kòmantè m ap mande l wi mwen menm. Se kòmantè m ap nan nan mosyon mosyon nan kòmantè m. Mande l kòmantè m. Wi mosyon nan kòb la. Ah l ap tou fè ak 200 a epi pou l voye kòb la ba ou. Paske lè gen fanmi mouri nan nan wè dyaspora sa son fwa ke dyaspora k pa voye kòb pa voye kòb bay moun. Ah ok. Sa vle di depi w mouri la yo vin depanse 30 000 dola nan antèman w. Ah ok kounye a ou tou mande l kòb antèman w. Vwala. Men si w mouri kòb la pase nan men w. Zafè. Ah ben lè w pran kòb la ou gon grenn bagay pou w fè. Depi yo fin voye kòb la si l ta voye l wi. Pase tout pyès sa yo mande a, m pa kwè l pral voye kòb ba ou. Si l voye l, ou mèt tou achte sèkèy ou, achte tout bagay ou mèt la. Komès m ap fè. Komès m ap fè. M ap fè komès isi, m ap fè kòlmado osi. M ale, mèsi anpil wi zanmi m nan. Monchè, m kontan wè w wi. Enben, mèsi anpil wi. Ale non. Mwen m ap fè ti jwe la. Enben, se la yo non. Ok, ok. Baskèt. Wi. Mesye! Ki plas ou jwe? Ki plas ou jwe menm? Non, mwen menm e volebòl m jwe lè m pran ti boul mwen la. Ah, ok. Mwen m panse e atakan w te ye wi. Non, m pa jwe atakan. Ou. Wè, aprè sa, jou w ta fè yon bagay konsa, kòm ou prale tou. Wè, jou w ta fè yon bagay konsa pou zanmi m ta, wi, ou prale. Ebyen, rete ou te vin rete, pou zanmi m ta vin la pou w ap derespekte zanmi m. W ap jwenn ansanm avè m, wi. W ap foure dwèt nan bouch mwen, m ap fout mòde w, wi. Bon, pa mòde m. Mòde m non. Frekan, ou frekan. Bon, ou menm kot prensip ou pa t al, m pa bezwen mande w si w t al lekòl, ou pa al lekòl. Mwen pa t al lekòl la? Ou t al lekòl, wi. Oh. M al lekòl kay mèt Léonce, wi frekan. Wi, ou t al lekòl. 2 plis 2. 2 plis 2, 2 plis 2, gare, ou pa menm konn pale franswa menm. Non, m pa konn pale franswa, non. Ou konn pale franswa. Wi, wi. E mwen wè pou reponn sa m di w la, ou konnen, Wi, ou pa konnen non, 2 plis 2. Ti pa konnen a ki tirans. No, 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 no.